yon fi bezwen? Kisa yon fi bezwen? Kisa yon fi bezwen pou l wè yon gason kòmsi renmen l oubyen li pou l wè yon gason trete l byen? Kisa yon fi bezwen? Li bezwen tan w, atansyon w, sansiblite w, e sa yo. Feblès ou, montre l ke ou fèb pou li. Montre l ke kòmsi li se tou, li gon pouvwa, montre l kòmsi l rèn. Gason pa gen pwoblèm pou l fè sa. E fò souvan nan lè kòmsi l pral pou li montre w kòmsi l pa gen pwoblèm pou l fè sa yo. Nan lè l mete l a la dispozisyon pou tout sa yo, fò souvan se nan lè kòmsi kounye a l vin bezwen vanje a. Èske w konprann? Se sa k fè kòmsi m wè li pi nòmal, m wè li pi nòmal lè kòmsi yon fi ap koze, yon gason ap koze ak yon fi, ou renmen nèg la, ou jis renmen a moun nan, ou pa nan fè l soufri bagay. Pito kòmsi. M pa kwè nan soufri a non, mwen menm, m pa, afè w ap fè moun soufri, ou gon, kòman m te ka di sa, ou gon dat limit, oh fò gen 2 semèn, 3 semèn, bagay sa yo bagay timoun piti. M plis renmen lè fi a kòmsi aprann konnen m pandan m nan relasyon ansanm avè l. Men depi w kite m la kòmsi w ap ban m dwòp bagay, m vin pa gen lanmou ankò kounye a e revanj, e vanje m ap vanje. Ou fè m tan. Ah pou, wi, ah sa panse li genlè panse li k pi fanm e li k pi bagay. E sa wi li ye. Èske w konprann? Tankou m renmen w la, imajine w m renmen w, m vle ansanm avè w, ou pral di m kounye a la ou m te gentan gen 2 moun la, fòk m fè plis oubyen fòk m sesi, fòk m sela. Bon m di w, men ou pa janm di moun, m pa konn pou lòt medam yo, but e pa kòmsi lè w ap vin pale avè m m ap di w oh gen lòt 2, non ki bagay sa? Ou pa menm bezwen konnen, ki bagay ke w ap di moun nan, oh m t ap pale avèk yon moun deja. M pa menm bezwen konnen, m pa menm konnen. Bon men m konnen, m pa menm bezwen konnen, m pa gentan konnen la, e pa koze m ap koze avè w la ou di m konnen. Oh koze w ap koze avè m Dodo? M panse nou t ap fè konvèsasyon, nou t ap aprann konn lòt, men m pa. Konvèsasyon fè pati koze a, paske m poko di w je t'aime nan, ah si m ap koze, m gen dwa ap koze ansanm avè w m fè plis ke 3 zèdtan ap pale ansanm avè w, mo je t'aime pa sòti ladann men se koze n ap koze. Paske je t'aime nan son mo sakre li ye, li gen plas li. M pa oblije itilize l san l poko lè l. E m toujou vle kòmsi lè m ap pale avèk yon fi, m pran de konvèsasyon ansanm avè w ki lwen de sa m te ka di kòmsi pral de mo k pral repete tankou Manmi chérie, oh je t'aime, ou konnen se, non. Ya. Nou poko rive nan stad sa. Ya, men se koze m ap koze ansanm avè w la. E se sa k rele koze, lè yon moun ap aprann konnen w. Dodo ban m yon segond, m al bay chen an manje talè. Kounya, wè, l ap bay chen an manje wi. Ou pa nan kay la, ou wè l konn lè pou l bay chen manje, ou ka nan kay la, l pa menm sonje lè pou l ban m manje non. Epi ou wè l konn lè pou l al bay chen manje. Update promo! Sa va guys? Ok, sorry. Sa w di? Hein? Sa w t ap di? Eskize m wi. M di w ou konn lè pou al bay chen manje, ou ka wè m fin ansanm avè w la, ou pa menm sonje lè pou w ban m manje. E pa vre. E paske m wè chen an monte desann m gentan konnen se manje l vle. Oh Fabio, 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 ou mèt wè n ap griyen dan nou sou rezo a. Men nou gen dyalòg, nou konn kòman pou trete fi, nou jènjan. Non, ou jènjan. Imaj ou vann nan e pa konsa. Se jis yon karaktè. Yeah. Men èske ou konn fè manje? M ka degaje m. Ou ka degaje w, ou di. Ok, pou m byen di w, ok, let's be real. Like, m pa fò nan manje ayisyen. Ou konprann? Ou pa fò nan manje ayisyen? Non. E isi ou fèt? Non, m pa fèt isi, men m leve isi. Ou piti? Jojo. Wi. Donk, men pa pou otan, like, nèg mwen p ap mouri ak grangou. M ap ba w manje. Ou konprann sa m vle di? Ki manje ayisyen w ka fè? ka fè diri blan, m ka fè diri kole, m ka fè kodenn, m ka fè poul. M pa janm eseye fè bèf, m pa janm eseye fè. Ban m diri blan mwen pou m manje. Non, diri blan m ka ba w li nan de pla men m cheri. On diri blan, on diri blan. Ok, ban m on ti diri blan sòs somon. Oh, easy. Sa fasil, sa fasil a fè. Sa m ka remèt li. Men tankou sa w chache diri, sòs pwa, legim, ma. Gade, nou poko al la. Nou mèt ban m diri a, ou mèt ban m diri a somon. Yummy. Non, somon m ka fè l. Fè m wè. Kounya, non, m pa gen, oh. Non, n ap fè diri a, fè diri a. Esplike w kòman m ta fè diri a? Wi. Ok. M ap pran chodyè m, m mete l sou fou an, m lage yon ti lwil, m mete yon ti sèl, m mete yon ti, kòman yo di bagay sa, pwav, pwavon? Pwavon. M kwè e konsa l rele wi. Green onions. M pa konn kòman yo di l an kreyòl, maybe green onions. M mete yon ti, yon bò. M mete yon bò. M kite l fri, m pa kite l mawon non. Li pral gate koulè diri an. Pandan l ap bay lan, li fè yon ti fri, m lage dlo an. Tchwè! Ou konprann la, lè w lage dlo a, l fè tchwè. Apre sa, mete kantite diri m pral fè an nan yon bòl, m lave l. M lave l, kon dlo m bouyi, m mete diri an, m make sure diri a fè tèt pou l pa vin pat. Ou lave l avan dlo a bouyi oubyen lè dlo a fin bouyi? Ou lave diri a avan dlo a bouyi oubyen lè dlo a fin bouyi? M lave l pandan dlo a ap bouyi. Ou lave, m wè w reflechi. Non, m ap eseye konprann kreyòl la. E pa fòt mwen dodo. Easy. Wi, wi, ale non, ou lave l, ou bagay. M lave l. Wi. Ou pral toufe l. Pa bliye lè w pral toufe l pou met sèl wi. Non, m te gentan met sèl deja. M te met sèl la fri avèk pwav lan. M pa konnen pwavron, whatever that thing called. Pa pwavron, a pwawo. Pwawo, wi, pwawo. Ok, diri a, ok, diri a fèt kanmenm. Diri a fèt. Diri a fèt. E sòs somon? Sòs somon, but mwen menm sòs somon m pral fè l a la manière d'anglaise. M pa konnen paske m pa konn jan ayisyen t ap fè l yo menm. Mwen menm sòs somon an. M vini, m ouvè ti sachè a, m met somon an sou ti. Talè, talè. Pa bliye w ap fè manje ayisyèn, but w ap fè manje pou nou. M ap fè jan m kapab, m pa pral pran pòz m konn pran bagay sa m renmen tenten. M ap fè l, m ap fè l jan m kapab pou l ka bon. Tande, e pou te reponn mwen pou te di m ou pa ka fè somon an nan sòs ayisyèn. Non men m ka toujou fè l wi. Bon m di w, ebyen tann mwen m poko eksplike w. Non, ou gentan di m konsa w pral fè l a la manyè pa w. Nenpòt jan w fè l nan Ok, tande, tande, si w pa renmen l w ap di m a cheri, next time men kòman m ta renmen w fè l. An men fè l nan manyè pa w la, m wè, pou m wè kòman si vant pase p ap pran m nan kay la. Ok. M pa konn si w wè somon bò isit yo, but somon bò isit yo pretty much lè w al achte yo, ou ka menm fè yo retire tout po a, tout bagay, yo gentan yon ti jan prepare l pou ou, ok? Ki somon? Salmon. Somon, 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 ou genlè pa konn sa k somon. Salmon, e pa salmon? Ou tou lave l, ou tou fè retire sesi pou ou. Somon. What is somon, guys? Kisa k somon an? Talè, kisa k somon an an anglè? Bon m met on ti ze deyò. Bon m met on ti. Non, m pa di yo lave l pou non, m di yo ka menm retire po a. E sa m di, po a. Po? Koman w jwenn po? Talè. Oh, sardin, enben sa e bagay ki vin nan bwat yo then. Ok, bon m montre nou foto salmon, the one I think it is. Sou Google. Ou pa, ah sou Google ou pral fè manje a mwen? Non, pou m montre ki vyann m ap pale, petèt m pa konprann somon an kreyòl, I don't know. Ah, pa gen somon nan bwat isi, guys. Men, e pa sa? Ah, non, e pa li. E pa de sa m ap pale. M ap pale de pwason ki tou nan sòs, ki nan bwat, tankou m te ka di nan fòm bwat pat tomat, bwat lèt yo. Nan Oh, sadin! Ah, e sadin li rele? That's sardine. Ok. Oh, m pa konn kòman m fè bay sa. Sa m ap ba w manti, I don't know. Ah, ok, ok, sadin. Antoulèka, antoulèka prepare somon an mwen. Prepare sa w di a. Ok, sa m konnen an? Ok. Ok, m al achte l, m fè yo retire po a anba because m pa renmen lapo. Vini m vini, m pase yon ti sitwon. M pase yon ti sitwon sou li, m pran napkin m tape l, ou konprann sa m vle di w. Kounya la, m mete yon ti lwil, yon ti lwil doliv, yon ti tak lwil doliv, m mase li, m masaye l, mete sèl, mete pwavwon kraze, m kwè konsa yo rele l, like black pepper, you know, mete yon ti, kòman, adobo, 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 ou konprann? And then mete yon ti pepper flake, yon ti paprika, bagay sa yo. Epi mete l nan yon pan, nan pan nan mete yon ti, kòman di bagay sa, beurre, butter. Mete butter kon l cho, mete ti somon. I'm grilling it, you know, it's grilled salmon. Ou konprann sa m vle di w? M tann yon bò kuit, apre sa m vire l, mete lòt bò a, apre sa m vire l, mete lòt bò a, m vire l, mete lòt bò a. And now you have a glaze, 'cause you know, beurre lan fonn. You mean, beurre lan fin fonn, you know, kounya you have a glaze. M pap fè sòs, m pa pral met pat tomat, tout bagay sa yo, non. You know, à la manière anglaise, ou konprann? Epi, dja! Apre sa, manje a fèt. Epi w tande men dodo, 10 twò. An? Epi w tande men dodo, 10 twò. Wi, m mete l nan yon plat pou ou, ou konnen w ap manje a zye w tou, make sure li byen chita nan asyèt lan. Epi m mete yon bò zaboka. M pa konn si w renmen avocado, m mete yon ti bò zaboka pou ou cheri. Aprè sa m vin sèvi w. A ki ji w ap ban mwen l? Ah, Ayisyen w ye, m ap ba w yon ti ji grenadya. Woy! E si pa gen grenadya? Yon bon dlo sikre. Woy! Men guys, nou wè pou pati manje a, pou pati manje a, genlè mwen t ap montre fanm nan fè manje. E manje ayisyen. Tout manje nèt. Oh, jan m renmen manje. N ap fè l ansanm. N ap fè l ansanm e konsa m ap aprann. Wi, m montre w kwit bagay. M ka kwit tout bagay nan lanmè a nèt. Ouch, ou ka ban mwen lalo tou? Jan m renmen lalo. Tout bagay nèt. Oh, nou pral fè. Lalo, ta lalo, tonbo, legim, sòs pwa, diri kole. M pa moun. Wi, wi, poukisa? M byen fè manje a, wi. Nou pa twouve m byen fè manje a? Mwen, m twouve m byen fè l. M pa fè l tankou m pral met pat tomat, m pral di paske m pa kapab, men somon, m pa kwè somon nan tout bagay sa yo, mezanmi. Fanm ki bò w ye? Pòtoprens. Menm lè gen jan menm lè w te leve Ayiti ou t ap difisil pou konn fè manje. Dlo sikre. Fanm Pòtoprens pa gen tan pou bagay sa. Oh. Se pa gen tan pou nan monte chodyè. Bagay li mennen ap jere. Wi m konn fè tonmtonm. Ou konn sa k tonmtonm nan? Wi, grann mwen soti Jeremi. Wi, m ka fè tonmtonm pou ou. Antoulèka, si w pran chans ou avè m la, w ap gen bon ti gason nan men w. Kounya la si mwen avè w, m pral gen vyann nan vyann mwen. Ou konprann? M pral pwès. Konplè. M ta renmen pwès. M konn ti bagay konplè, ti bagay la gen twòp tenn defo. Ou nan ventèn yo? Wi. Ok, men ou di m konn fè manje, kounya m pral di w fè yon manje mwen. Èske m ka mande w fè yon manje mwen? Ou ka fè papi fè yon manje pou ou. Ok, papi cheri. Ok. Ou pral fè diri blan, sòs pwa blan, lalo ak krab. Lalo ak krab. Ok. Premyèman.